Mesye kidnapè yo, kòman nou ye la menm? Kòman nou ye? Kòman nou ye? M konnen nou anfòm wi, paske n ap fè kòb kounye a la, n ap kidnape moun. N ap lage, n ap bloke peyi an, so nou pa bay dyaspora yo, moun ki renmen peyi yo, yon chans pou yo al nan peyi yo. So, yon bagay m ap mande nou se ke jisteman, m konnen ke sitiyasyon peyi Dayiti omwen li grav anpil. Men omwen, youn nan bagay nou te ka fè, se ke nan moman peryòd Christmas lan, sa yo rele peryòd Nowèl lan, si nou te kapab omwen fè yon poze nou mezanmi, mesye, fè yon poze nou mesye, paske bagay la, li pa ka rete konsa. Ayiti, Ayiti gen anpil moun ki ta renmen al Ayiti, but yo pè. Nou mete yon sikoz de pè lakay anpil moun ki k ap viv nan peyi Etazini. Poukisa? Paske depi nou konnen, depi yo konnen ke gen kidnapin, yo p ap ka antre. Gen anpil moun ki ta renmen antre nan peyi yo, but akoz ke nou pa bay peyi a yon chans. Tanpri mesye, an nou fè yon stope sou kesyon kidnapin nan mesye. Li t ap ede peyi anpil, li t ap fè peyi a byen anpil. Peyi Dayiti bouke mèt la, nou bouke, nou bouke, nou bouke nou menm. Jèn yo bouke. E m pa konnen, paske mwen menm, nan kesyon politik, mwen menm se youn nan bagay ke m pa tèlman pale sou li. Men mesye k ap jere polis la, ki alatèt polis la mèt la, se ke an nou mete lòd nan dezòd. Paske sa pa ka rete konsa. Fò ke omwen nou jwenn yon solisyon. Paske peyi Dayiti, peyi Dayiti pa ka rete nan nivo kote ke li ye an. Nou bezwen yon solisyon. Mesye, gen kòb nan peyi an, gen kòb, gen bras. Nèg yo gen kòb. Bay jèn yo opòtinite. Nèg k ap fè kidnapin yo, se travay yo bezwen. Yo bezwen opòtinite paske yo gen fanmi. Yo gen madanm, yo gen pitit, yo gen fwaye. Paske ou nan peyi kòmsi omwen pa gen travay. E nèg la li menm li gen fanmi, li gen pitit, li gen madanm. Bay nèg sa yon chans. An nou kreye des initiatives, des entreprises, jis pou nou kapab omwen ede nèg sa yo. Paske nèg sa yo se pa vle yo ta vle fè kidnapin vre. Paske yo konnen ke depi yo nan nouvo kidnapin, depi polis pran yo, y ap kenbe yo. E ou ka pase prèske tout vi w nan prizon. So, ann bay peyi yon chans, Mesye Jovenel Moïse, son excellence prezidan. M konnen w ap fè yon travay serye nan peyi an. But a savoir tou se ke kesyon ensekirite an la k ap domine peyi an, li grav anpil. Anpil moun ki ta renmen kite peyi Etazini nan peyi lòt bò dlo pou yo vin nan peyi yo, pou yo vin pase desanm avèk fanmi yo, yo pa ka ale kounye la. M gen anpil zanmi m ki di m tanpri, tanpri pa antre Ayiti paske Ayiti pa bon. Tandiske m ap antre nan peyi m, m pa ta sipoze gen sa yo rele laperèz lakay mwen, paske peyi m ap vin lakay mwen. Men a savoir ke depi yo konnen ke ou antre nan, w ap antre sot nan lòt peyi ki yon ti jan devlope, yo panse ke ou vin ak kòb. E pa kòb ke w genyen. E pa kòb ke w genyen. Paske w ap travay nan yon peyi kote ke w ap travay, y ap peye w 8 dola, 12 dola pa è, sa pa kòb li ye. E lè w pran yon moun kòmsi w kidnape l, ou mande l 100 000 dola, kote l ap jwenn kòb sa li menm? Paske kòb sa, se kòb moun nan pa janm fè menm nan, pandan ke li gen 10 an nan peyi. Paske gen moun ki gen 20 an nan peyi an, ki pa janm wè 100 000 dola. E lè ke w kidnape moun sa la, ou mande l kòb sa la, kòman l ap fè jwenn kòb sa la menm? Mesye, ann repanse bagay yo non, mesye. Bagay yo grav. Bagay yo grav anpil. Lè m ap panse ak pwoblèm peyi m, mèt la, tèt mwen fè mal. Lè m ap panse a pwoblèm jèn yo k ap soufri nan peyi an, sa fè m mal anpil, mesye. Tanpri, ann bay peyi an yon chans, mesye, tanpri. M sipliye nou. Peyi a bezwen omwen chanje eskanp figi li. E nou, antanke jèn, nou pa ta sipoze omwen mete sa yo rele sitiyasyon sa nan peyi an, kote ke anpil moun pè. M konnen bagay yo pa bon pou nou vre, mesye, but an nou bay peyi a yon chans. Bay peyi a, bay gouvènman yon chans tou pou gouvènman fè sa l ap fè an. So, si n ap tande videyo sa, mèt la, m tande, m swete nou mèt la pou nou pase yon bon Nowèl. E m ta swete kanmenm tout bagay chanje, paske omwen 2021 ta sipoze yon ane ki diferan pou peyi Dayiti. Paske depi lontan mèt la n ap lite. Depi lontan nou n ap monte sou fatra. Si nou te ka omwen ede peyi an, bay jèn yo yon chans, li t ap fè byen anpil. Mèsi anpil. Pòte nou byen.